Sey, kisa nou panse de match la m sot jwe avan yè a? Sa nou panse de li? Ki match ou te jwe? Ou te rate boul la di ou te jwe. Ah monchè, e gòl la m fè a mesye, e gòl la m fè a. Sa nou panse de li? Yo, ou konn kòman gòl la ye a? E gòl. Ah monchè, nèg la fè m pase a m kò, m fè tèt la menn. Bèl bagay sa, e gòl la pa t bèl menm. Ah mesye, ah mesye, sa k pou mwen, di m sa k pou mwen mesye, di m sa k pou mwen mesye. On sèl bèl jwèt ou te fè. Eh, ki bèl jwèt ye la? Sèl lè ou te drible nèg la. Sèl sa m wè ou te fè ki bon. Gen youn ankò, gen youn ankò. Ah monchè. Dèyè a, kout dèyè a. Ah mesye, ah mesye, di m, ban m sa k pou mwen mesye, m byen jwe, m byen jwe. Ah, ou pa t byen jwe. Ah mesye. Oliver, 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 balon, monchè, men, balon. Eh men, kòman pase konsa men? Ou wè nou chita nan baz men, w ap pase tou dwat konsa men, sa w ap fè la men? Ah, yo pwoblèm men, pwoblèm. Eh, ki pwoblèm ou gen konsa mafya? Ah, yo m sou pwoblèm, pwoblèm. Ah monchè, e pa nèg baz ou ye monchè, esplike nèg baz monchè pwoblèm nan men. N a jere sa ansanm men. Ou grangou men. Ou kwè w ka ede m nan pwoblèm mwen men? Ou grangou men. Ah, m gen kòb wi men, m gen kòb m ap ba w. Yo, mesye. Nou wè ti fanm nan, ti fanm nan. Wi. Ti fanm mwen anpil la mesye. Ti fanm wouj la. Oh, man sa ban m yon kout pitit wi men. E vre men? Tiye m ak yon kout pitit wi men. E vre? Wi. Gadon istwa mesye. Mesye, m p ap rete non mesye. M pa rete non, ban m pwoblèm yo. Mesye, m ale non mesye. M ale mesye. Eh, misye fou. Misye, misye dwe panse m pran nan djòlè, nan djòlè l ap ban m la mesye. Hein? Yo, ou kwè si fanm nan te fout misye yon kout pitit, e la misye t ap ye? Kòman m ap. An, kounya mesye, pou fanm nan rale pit la, li fout po nan tèt a misye mesye. Misye ta ka kanpe la? No, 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 no.